Téléspectateurs Mediapart, bonswa. Mwen se Arthur Jean Pierre ki byen kontan antre lakay ou ak yon bilten nouvèl tou nèf pou mèkredi 2 fevriye 2021 an. Premye pwen nan aktyalite a se dat decheyans 7 fevriye 2022 a ki raple fen manda prezidan defen Jovenel Moïse sou pouvwa a. Sa dat sa reprezante pou premye minis Ariel Henry ki gen yon manda san limit nan men l. Je tiens à rappeler aux uns et aux autres qu'il n'existe aucun moyen légal ou constitutionnel pour choisir un président provisoire légitime. Doktè Ariel Henry antre an fonksyon san aval yon palman apre asasina prezidan Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 lakay li. Sepandan, reyaksyon kontinye tonbe sou eleksyon o second degré ki fèt nan Montana kote 40 delege nome ekonomis Fritz Jean prezidan pwovizwa ak ansyen senatè Steven Benoît premye minis. Asasina prezidan Jovenel Moïse toujou 7 mwa apre akizasyon ak denonsyasyon kontinye ap fèt nan laprès sou moun ki ta gen men yo tranpe nan vèse san chèf deta ayisyen an. Stanley Lucas ak Rosemond Jean lonje dwèt yo dwat sou lidè PHTK, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly ak premye minis Ariel Henry yo di ki ta dwe reponn kesyon lajistis. Depi kilè Martelly te konn goumen an silans? Martelly, e pa Martelly ki di ke li tèlman konn di betiz, pèp la rele l chawony, se li ki chanpyon nan di betiz? Ou twouve nòmal depi 7 mwa, Martelly poko janm rele kont moun ki touye prezidan Jovenel Moïse? Ou twouve nòmal ke pandan 7 mwa ki sot pase a, se Michel Martelly, Ariel Henry, Bertho Dorcé k ap bloke lajistis pou prezidan Jovenel Moïse? Se Martelly k ap bay Bernard Sainvil lòd pou l sabote jistis pou prezidan Jovenel? Martelly enplike dirèkteman li menm a bofrè l nan touye prezidan Jovenel Moïse. Jounal Washington Post, jounal New York Times idantifye klèman Martelly kòm moun ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Sa nou poko konnen, èske misye enplike o premye degre, o dezyèm degre ou twazyèm degre. Men si se pou enplike nan touye prezidan Jovenel Moïse, Michele Matala, Michel Martelly enplike ladan l. Tout sekirite ki avèk Jovenel Moïse yo, se Martelly ki te nome yo. Jovenel pa nome yon ti kouzen l, li pa nome yon ti kouzin li kòm sekirite, tèlman l fè Martelly konfyans. Si jodi a Jovenel mouri, Martelly pa ka ap chante sa ki mouri zafè a yo. Martelly gen bagay pou l di. Martelly pa ka ap mache fè bal epi l pa vini pou l di ann ap met ansanm pou n jwenn jistis pou Jovenel Moïse. Sa vle di lè l fè kanaval, li di sa ki mouri zafè a yo, sa vle di yo fin touye Jovenel, zafè Jovenel, epi y ap prepare 2022, se piyay. Asasina prezidan Jovenel Moïse, OEA poko reyaji sou korespondans gouvènman ayisyen an voye bay sekretè jeneral Luis Almagro ki chita pale ak 3 ansyen kolaboratè prezidan Moïse k ap mande sipò òganizasyon emisferik la nan ankèt la. Minis afè etranjè ayisyen an, Jean Victor Généus, ekri yon lèt nan non gouvènman an pou di jan yo estomake dèske sekretè jeneral OEA a chita pale ak 3 ansyen dirijan ayisyen yo k ap mande jistis pou ansyen prezidan Moïse. Lèt la di jan de aksyon sa yo se divizyon l ap mete plis nan peyi a, e Ayiti pa bezwen yon bagay konsa. Gouvènman ayisyen an mande sekretè jeneral OEA a, Luis Almagro, pou l ranmase karaktè l epi evite pou jan enpètinans sa yo pa fèt nan non pèp ayisyen an. Pami 3 ansyen dirijan ayisyen sa yo ki te al fè demand nan OEA a, nou jwenn ansyen minis jistis Rockfeller Vincent, ansyen premye minis Claude Joseph ak ansyen komisè di gouvèneman Belfort Claude. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Mediapart, bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Mediapart yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC.